Prezidan Lèzetazini an te deklare Ayiti se tou sesi, tou sela. Prezidan Jovenel pa t di anyen. Nan moman sa yo, nan peyi Lèzetazini, gen yon gwo boulvès. Se afè George Floyd, ameriken nwa ki mouri toufe anba men lapolis nan peyi Lèzetazini. Prezidan Jovenel ankò li pa di anyen antanke prezidan yon pèp nwa. Li tèlman ap mouri ti kò l pou l fin fè manda l la, paske yo di manda l ap fini 7 fevriye 2021, men li vle rete pou 2022. Sa se deklarasyon senatè Patrice Dumont, ann al tande deklarasyon sa a ansanm. Prezidan Dèzetazini Donald Trump di Ayiti se twou tèl bagay, gouvènman Ayiti a pa di anyen. Pa di anyen de serye. Mwen genyen konsyans trankil sou kesyon sa a, piske m te fè yon diskou responsif trè klè nan Sena a jou te gen vòt sou bidjè kriminèl la avan vòt la. Answit, se gouvènman an li menm ki envite mèsenè, ansyen polisye, ansyen sesi, ansyen sela, ki sòti Ozetazini, vini avèk gwo zam pou te fè kisa? Pou yo te aprann Ayisyen priye? E se yo menm, lòske lapolis ayisyèn te arete yo, se gouvènman ankò ki mennen, ki remèt 7 mèsenè sa yo bay anbasad amerikèn. E kounye a la, Derek Chauvin, ki se yon polisye blan ameriken, li touye yon sitwayen ameriken nwa, George Floyd, avèk konplisite de 3 lòt polisye, gouvènman an pa reyaji. Kisa ke ki pase Ozetazini, ki pa bon pou limanite, gouvènman pa Ayiti a, e ki a trè a la libète, se nou ki envante la libète vre pou limanite. Sa yo rele freedom nan, se nou menm ki fè l. Li dwe yon pati esansyèl, la pati fondamantal de politik etranjè nou. Alò, si Jovenel Moïse kondane zak la e l kondane tou jan prezidan ameriken an pran kesyon an, alò yo p ap kite l rete jiska 2022, alò ke se nan 2021 pou l ale. Donk, li fèmen ti kò l la, Ayiti pa nan koze konsa. Non, se pa posib. E n ap pwofite de moman an pou nou di polisye ayisyen yo, nou pa gen dwa sanble avèk Derek Chauvin. Nou menm, se pou nou respekte lavi moun. Piga nou antre nan afè maspinen Georges Alain ankò, Patrick Benoît ankò, oubyen Kilikou, oubyen nenpòt ki bandi gangstè ke nou arete. Nou pa la pou nou frape moun, nou pa la pou nou touye moun. Nou la pou nou mentni lòd. Nou la pou nou arete moun ki pa respekte lalwa. Nou pa la pou nou fè tòti. Genyen polisye, e se koni nan polis lan, ki ap plede bat prizonye nan plizyè sant kaseral. Fò nou fini avèk bagay sa yo. On Ayisyen pa gen dwa sanble avèk Derek Chauvin. Se yon bagay ki fondamantal. E nou swete ke gouvènman an ap pran pozisyon klè sou sa. E nou swete tout Ayisyen k ap viv Ozetazini pran mal yo an pasyans, goumen pou lalibète, goumen pou lwa, pou dwa fondamanto yo, goumen kont le rasism. E goumen kont le rasism nan pa vle di pou ou menm ou vin rasis, pou vin rayi blan, pou vin rayi jòn, pou vin rayi lòt moun. Fò nou pran bagay la sou yon ang global, nou tout se moun, nou tout gen menm dwa. Pou lite kont kowonaviris, ou bezwen resous imèn. Doktè, enfimyè, oksilyè, espesyalis nan sante piblik. Ou bezwen moun sa yo. Ou bezwen bon materyèl. Ou bezwen bon lopital. Ou bezwen medikaman. Epi, ou bezwen lajan. Men, nou menm ann Ayiti, pou nou goumen kont kowonaviris la, vrèman, dans les meilleures conditions, fòk nou prepare nou pou nou goumen kont yon bagay yo rele enkiri. Sa vle di ou la pou fè yon bagay epi ou fè l mal epi pa gen pwoblèm. Epi si yon moun di w o non e ou mal fè li, o ou bezwen pase pou pi bon. Non. Nou bezwen donk goumen tou kont enkiri, kont senèryen, kont manfoubinism. Se manfouben, pa gen pwoblèm. Ah, se bon, kòman se ou menm k ap refè peyi an? Non. Fòk nou serye. Lè nou gen pou nou lave yon asyèt, fò nou lave l. Nou gen pou nou kondwi yon machin, fò nou kondwi machin nan. Epi dezyèm pwoblèm nan, se afè koripsyon an. Afè yo peye yon moun pou l fè travay li, men li p ap fè l si pa gen yon ti bagay ki pase pa anba. Lopital jeneral ki te dwe espas kote, tankou m ta di w la, nou fyè. Nou konnen ke pa gen dout sou sa, nouvèl lopital la, li pral yon bagay enteresan. Nouvèl lopital la pral yon bagay enteresan, li nou anfòm, n ap resevwa malad, n ap pran swen moun. Ebyen, nouvèl lopital la, li poko kapab inogire. E l poko prèt pou l inogire. Paske, kòb pou nou, nou menm nou te bay la, nou pa bay kantite pou nou te bay la, paske Lafrans te di l ap bay 26 milyon dola, kounye a se 40 l ap ye. Lèzetazini te di l ap bay 25, kounye a se 35 l ap ye. Sa fè 75. Ayiti te di l ap bay 33, nou bay sèlman 21, nou rete 12. Lòt jou la, nou di se youn sèlman nou kapab bay. Sa vle di ke genyen yon 12 milyon dola pou Ayiti bay pou lopital la fini, men l pa ka fini. E yo vòlè materyèl firm nan, e pa t gen ase kouran, pa t gen sesi, pa t gen sela. Donk, se enkiri a. Kounye a, fò nou veye afè koripsyon, vòl, kote yo pral swanye malad yo. Fò nou veye sa anpil wi. Ti mesye dam entèn yo te fè grèv an me 2019 la, 18 me 2019. Apre sa, mwen menm kòm senatè, mwen te mennen yon ankèt pandan mwad jen e mwad jiyè a. Youn nan sa ke m jwenn nan ankèt la, se ke lopital la te genyen 112 bonbòn pou bay swen a malad ki genyen difikilte respiratwa yo. Se yon bagay ki kirye, hein. Pi gwo sentòm ke malad kowonaviris yo genyen, se difikilte respiratwa jisteman. Ebyen, lopital la te vin retwouve l a 12 alò ke l te gen 112. 12 bonbòn sèlman. E tout doktè di li, tout moun k ap travay lopital jeneral di l, pi fò moun ki mouri lopital la, se moun ki mouri pou koz de difikilte respiratwa, akoz de pa gen bonbòn gaz. Te genyen yon aparèy yo rele konsantratè doksijèn. Gen moun ki rele l ekstraktè doksijèn. Sa di ke li pwodui oksijèn malad la bezwen an. Ebyen, paske genyen yon mafya achte gaz pou lopital la, aparèy sa a se yon ènmi li ye. Yo jete sab ladan l, yo bouziye l, yo kraze l. Fò n veye pou respiratè ke ti kal ke nou genyen an, 50 ke nou genyen, 80 nou genyen an, oubyen 120 n ap vin genyen an, 200 n ap vin genyen an, fò n veye pou yo pa vòlè yo. Lit kont koripsyon anndan kowonaviris lan, l ap pèmèt nou menm kòm sosyete pou nou pa mande yon jou kote lajan kowonaviris la. Paske se a bon dwa nou te mande kote lajan Petwokaribe a, ke n ap mande l toujou. Men nou te kapab mande kote lajan siklòn Jàn nan, kote lajan siklòn Matthew a, kote lajan CIRH lan. Goumen kont enkiri, goumen kont koripsyon, goumen kont vòl, li fondamantal pou nou genyen batay an jeneral la kont kowonaviris la.